again. Chassez le naturel, il revient au galop. Pa pouse do, pa ban m pwoblèm. Se nou k fè mas la, nou pa ka detwi atis la. Fan! Mezanmi, fò pote m ale wi la. Pi rèd. Konpa. Men konpa. Men katon djaz. Bonswa, madmwazèl. Bonswa, mesye. Eskize m, m pa konnen si w ka ede m, silteplè. Wi, m ka ede w. Il n'y a pas diri nwa isi? Diri nwa? Non. Se Ayiti ki gen diri nwa, lè y ap kwit diri, yo mete magi djòdjò ladan l. Pa gen diri nwa isi. Mèsi, madmwazèl. Oh oh! Men mesye a parèt li mande m si pa gen diri nwa isi, m di l non. Epi mesye a annik vire l ale. Ebyen mesye sa genlè fou. Mass. Konpa. Men bagay la. Men pawòl la. Sa yo pa t vle a. Men bagay la. Fè jès. Men pawòl la. San ke yo pa sonje konbyen fwa yo peche. Mwen konnen m pa pafè e mwen p ap janm pafè. A kiyès w ap chat konsa avan? Monchè, yon ti fanm ki Ayiti wi menn, ki toujou ale avè m konsa avan. Yo bèl nan men. Yo menn, an palan menn, sa w konnen m vle fè la papa? On ti biznis m vle fè Ayiti la menn, bon m pa konnen menn. Konn sa m di la menn. M pa konnen kòman sa, malgre ou konnen, e peyi nou nou pa ka lage l menn. Malgre y ap kraze l konnen. Monchè, enpòtan wi papa, enpòtan wi frè. Kòmsi la pou ta vle al fè yon biznis Ayiti la menn, enpòtan paske peyi a e peyi nou li ye deja. Malgre ke gen kraze brize, men e pou nou li ye deja, nou pa ka lage l, e nou menm ki pou kenbe l. Monchè, monchè se yon bèl panse ou di m nan papa. Men e sa m ap kalkile la tou menn. M pa konnen, m ap panse ak sa la m wè kòman m ka jere bagay yo paske. Sitou Ayiti menn, malgre y ap kraze l vre men kanmenm nou pa ka rete menn, fò nou oblije fè yon fason pou nou wè si n a jere yon bagay menn, ou konn sa m di la. Wi se sa l ye menm, ou konprann se sa l ye menm paske nou pa ka lage peyi a, menm ke nou fè l jodi a demen si l ap kraze. Non bon ki pa anyen menn, fòk nou fè l se peyi nou l ye, si nou fè menm jan dyaspora yo ki pati nan lòt peyi kriye peyi a, li p ap bèl pou nou menm. E ti jèn k ap vin dèyè tout ap pati kite peyi a menn, Ayiti gen pou l kraze nèt papa. Sa vle di nou menm ki devan fò nou fè yon bagay epi yon lòt k ap vin dèyè a pou l wè sa k sa devan yo te fè. Monchè, sa w di a pa manti non. Monchè Kendy, sa w di an e pa manti non. Verite papa. Verite. Bèl bagay, ou panse pou Ayiti wi. Monchè, e pa panse nou pa ta panse. Men de wi papa. Yo, yo, sa k gen la? Sa k cho papa? Sa k gen la? Chita, chita monchè, chita. Chita non frè. Sa k pase menm? Sa k pase papa? Kendy, sa grav wi. Sa k gen? Tèlman sezi. Sa k gen monchè, ban nou koze a monchè. Sa k pase monchè? M sezi mesye, m pipi sou mwen, pantalon m al chanje la. Ban nou pawòl monchè, yon fanm t ap pale la, ban m pawòl la monchè. Kòman pantalon w t al chanje sou mwen? Sa k pase? Ou twalèt sou mwen oubyen w pise sou mwen? Yon demwazèl m renmen. Ou konnen lè yo vin isi bòdè. Ou konn sa m di w la? Ou konnen yo abitye ap pale tankou fransè bagay sa yo. M pa vle. Ou panse entèlektyèl yo? Ya, etidyant yo mwen panse sa. M parèt sou manzè menm. Kounye a, m di manzè konsa, m salye l bagay sa yo. Epi m di, cheri, il n'y a pas diri nwa isi. Kèt menn, sa w konn manzè reponn mwen mesye? Manzè di yo non. Pa gen diri nwa isi, Ayiti yo gen diri nwa, yo lè y ap fè diri nwa Ayiti yo met tout magi djondjon ladan yo fè diri. M tèlman sezi mesye m vire m ale menm. Manzè manke eklere monchè. Manzè manke eklere. Monchè, omwen manzè te ka di w konsa, manzè te ka moutre w kote yo vann yon pen a bè, bagay sa yo, yon pen a bè, li te ka moutre w. Manzè pa eklere monchè. Manzè te ka moutre w kote yo vann yon pen a bè monchè. Se ki tenten nou di la mesye? Kòman tenten m di? Bon se yon bagay menn, gad yon nèg yo. Nou pi enbesil pase manzè mesye. Yon kote m mande manzè pou m fè yon bezwen m pipi mesye. Nou pi enbesil mesye epi nan lekòl tande mesye. Gad yon kou ah monchè. Kendy man. Sa k pase menm? Monchè, sa Dave di a menn, pa manti non menn. Yon kote misye mande pou y al pipi wi menn. Bagay koze afè l koze l mande afè koze bay diri nwa a wi. Wi, an fransè misye pale avè w menn. Fransè k konplike a. An fransè misye pale avè w menm menn. Men koze, mwen m poko wè bagay sa nan fransè mwen. Men nan ki nivo yo jwenn bagay sa? Nan matematik misye jwenn li. Nan ki nivo yo jwenn li? Matematik menn. Fò m ta achte yon matematik. Oh. Epi m mouri la wi. Chasser le naturel, il revient au galop. Pa pouse do, pa ban m pwoblèm. Se nou k fè mas.